tap mete nan bounda lòt fi an. So, ou pa gen, Flo Deshenou pa ta gen enterè pou yo vin joure m. Pandan se tan, ou wè m ap mete nan bouda lòt la. Ou konprann? Bon, lè m wè bag la konsa, m di, bon, you know what, moun sa yo se yon pakèt stupid yo ye. M pa la fè pwomosyon ankò pou krèm Shell. Kite m remèt Shell kòb li. Men m kontakte Shell, m di Shell, you know what, bagay sa twòp pou mwen, wi. E kite m remèt ou kòb ou, m p ap fè pwomosyon ankò. Epi, nou done, li di mwen, men ok, si se konsa, m pa ka fòse w. E ke li pral fè yon live pou l pale avèk moun yo, bagay sa yo. M di, bon, yo fè live, yo pa fè live, mwen menm, m pa ladan l. M remèt li kòb. Epi, sa pase, sa fin pase, sa gen 2 semèn oubyen, sa vin gen 2 semèn, apre sa, sa fin pase, m fin remèt Shell kòb li. Apre 2 semèn, mwen kwè, li kontakte m ankò. Li di, Patricia, mwen fè reyinyon avèk moun, on ban dèyè Flo Nation, mwen fè reyinyon avèk moun pa m, moun ki nan ban dèyè mwen, e dechoukay, so, yo di, nou fè reyinyon, nou pale, e ke li pale a Florence tou, so, tout moun dakò, mwen bezwen w pou fè pwomosyon pou dechoukay pou mwen. Lè yon moun pale konsa avè w, Manmi Baby Love, sa e biznis k ap pale. Li te di sa tou, li te di sa. M pa konn si w konprann. La se biznis k ap pale, pa gen afè de, wi, se pa dan k ap griyen la kounye a. Non, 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 non. M bezwen w pou fè pwomosyon pou mwen, ann pale an granmoun. Moun pa bezwen konn si m peye w, si m pa peye w. M di, ok. Pa gen pwoblèm. E m pa ta gen pwoblèm vrèman, m pa gen pwoblèm a sa vrèman, m pa mete konbyen kòb Shell peye m, konbyen kòb Shell pa peye m. Ok? Yes. Yes. So, kounye a, m di, e, li di m, moun pa bezwen konn anyen, jis fè pwomosyon pou mwen paske m bezwen pou fè pwomosyon pou mwen. M di, ok, pa gen pwoblèm. Men kòman m kòmanse ap fè pwomosyon pou Shell. M kòmanse ap poste dechoukay sou paj mwen, tout bagay. Epi, Nerline fin kontakte m. Dènyèman la, pa twò lontan, Nerline fin kontakte mwen. Epi, Nerline genlè Nerline te bezwen m fè pwomosyon pou li, jan l pale avè m, li pwopoze m pwomosyon. M di, a, m p ap kapab fè pwomosyon, paske nan tèt pa tout moun, m ap fè pwomosyon gratis. Gratis, yeah. Paske mwen pa afiche ke Shell peye m. Nan tèt pa tout moun, e petèt nan tèt pa Nerline tou, mwen t ap fè pwomosyon gratis. Donk, Nerline di bon, li nan biznis tou, ou konprann, li pa gen dwa bezwen m fè pwomosyon pou li, li kontakte m. Ki è nòmal. Se nòmal. Se nòmal. Kounye a la, lè Nerline kontakte m, e pa nan tripotay, nan sans tripotay mwen di l, se biznis k ap fèt. Mwen di Nerline, a, m p ap kapab non, paske mwen gentan a Shell, Shell peye m pou pwomosyon, e ke li di m tou pou m pa pran on lòt machann krèm pandan m ap fè pwomosyon an pou li. Ce qui est normal, se pa yon kesyon de tripotay. Se biznis k ap fèt. Kòb ka pati men poukisa ou pa ka fè pwomosyon pou li? Exactly, fò bay. Fò m bay Nerline yon esplikasyon. Paske si l kontakte m, m pa gen anyen avè l, ok, m pa gen anyen avè l, li pa gen anyen avè m, si l kontakte m pou m fè pwomosyon pou li, fò m ka di l men poukisa ke m pa ka fè pwomosyon ankò la pou li. Mwen dakò, mwen dakò. So, mwen di l kon a, m p ap kapab paske Shell di m pou m pa pran lòt machann krèm e mwen menm tou. Ou wè Nerline repete sa. Nerline repete sa. Sa m te di Nerline nan, egzakteman sa m te di l nan, se konsa l di l. M di, a, mwen menm tou Nerline, mwen pa renmen nan menm live lan pou m ap di tèl krèm bon, tèl krèm bon, m pa renmen pran 2 moun, 2 machann krèm. Mwen di, etan done ke m gentan a Shell, mwen p ap kapab fè pwomosyon an. On bagay ki senp. M pa menm sonje si m te pale, m pa menm kwè se mwen menm ki te di Nerline konbyen kòb Shell peye m. But mwen te sèlman di Nerline, m pa konn si se konnen l vin konnen konbyen kòb Shell peye m, but mwen te sèlman di Nerline, Shell peye m pou sa. Ou konprann, pou m pa pran lòt krèm. Ou konprann? Donk bagay la, Patricia, ban m di w pawòl. Ou konnen mwen menm se nan travay mwen ye, m nan plis nou fin pale de sa la, Patricia, nou fin pale, bagay la fini la, tande timoun. Nou tande m, nou tande Patricia, li fini la. Li fini. Se Nerline, Epi si Shell pa fè reklam avèk, si Shell pa fè pwomosyon a Patricia ankò, Patricia ka fè reklam mwen, paske mwen menm Patricia se yon moun ki gon karaktè menm jan avèk mwen. Li kare, m kare. But mwen menm, m pa ta ka, epi pou mwen menm, pou mwen menm, Patricia te yon moun. Go ahead, pale non. Sa m vle moun yo konprann avan w pale Baby Love, kòmsi bagay la pa konplike. Petèt li fè Nerline mal, m pa konn poukisa. Poukisa ou kwè sa fè Nerline mal? Shell, tann m di w yon bagay, Shell gen biznis li, chak moun, chak moun kòmsi jere. nòmal pou l di, bon, li menm, li gen moun ki egoyis nan biznis. Gen moun ki egoyis nan biznis. Se pa ke, tande, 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 m vle pèp la konprann. Gen moun ki just selfish nan biznis yo. Yo gen dwa pa vle lòt moun, depi yo la, yo pa vle lòt moun la. Men sa pa vle di moun nan gon pwoblèm. Se sa m pa vle Nerline konprann, le fait que Shell di m sa e ke l gon pwoblèm avè l. Paske gen moun ki just.